Mamit nan kat kwen peyi Dayiti. E m ap pwofite de mikwo nou, de kamera nou pou m salye dyaspora yo. Chak fwa m gen opòtinite, m toujou salye tout dyaspora yo ki san nou menm, m pa t ap ka kenbe. Paske m gen 2 zan depi ke m ap sibi yon seri de atak konsa, fè manti sou mwen, met non m nan tout sa k pase pou detwi m politikman. Men si m pa t gen fanmi, zanmi nan dyaspora yo, m pa t ap ka kenbe. E m ap pwofite di kominote ayisyèn nan ki touche pa kowonaviris lan e an Ewòp lan, bon kouraj, kenbe fèm, e Ayisyen nou ye n abitye goumen, pa lage, kanmenm n ap jwenn yon solisyon avèk epidemi sa. E Site Solèy, sa k ap pase Site Solèy la se yon bagay ki pirman politik, menm jan avèk plizyè lòt dosye ki konn ap pase nan peyi a. Sa k ap pase Site Solèy la, se kanpay elektoral la ki kòmanse. Kanpay elektoral la demare la, san menm ke nou pa rann nou kont. Se nèg ki ap prepare teritwa l pou lè yo pral di eleksyon e ke pou li menm pou l asire l ke l ap gen eleksyon sa a byen fasil. Se nèg ki ap prepare teritwa l pou si pa gen eleksyon se yon tranzisyon k ap genyen e ke pou yo menm pou yo ka di bon m gen Site Solèy nan men m, nou konn sa ke Site Solèy vo. Kòmsi lè n bezwen mobilize moun, lè n bezwen met moun nan lari, si n bezwen fè dezòd, lè yo di Site Solèy pral nan lari tout moun konn sa l reprezante. Kounye a si nèg la rive gen Site Solèy nan men l, li ka fè presyon sou gouvènman an pou yo ba l ministè, pou yo ba l direksyon jeneral. Epi, nèg la ap goumen pou teritwa. M pa gen anyen pou m wè nan sa k pase nan Site Solèy lan. Efektivman, pou listwa e pou laverite, e antanke moun ki pot zam, antanke polisye, wi, Andris Isca e zanmi m. E chak fwa m gen okazyon pou m di l, mwen di m p ap janm pa zanmi Isca, toutotan Isca ret nan liy li ye la, on nèg ki pa vle wè kidnapè, on nèg ki pa vle wè gang, on nèg ki pa vle wè nèg k ap fè kadejak sou moun, on nèg ki gen pwojè pou on lòt Belekou, on lòt Site Solèy, on nèg ki toujou ap mande m kilè n ap met tèt nou ansanm e ke pou nou goumen kont politisyen tradisyonèl sa yo, anfen pou yo pa pran nou pou bandi, epi pou nou kòmsi chanje peyi a vrèman. Chanjman n ap pale a, chanjman reyèl lan. Isca toujou ap pale l avè m. M pa ka pa zanmi Isca. Men, kòm moun k ap goumen pou pran teritwa, k ap prepare eleksyon l pou l genyen an, li menm li pa vle wè Isca. Isca se yon eleman jenan li ye pou li. Li pa vle wè Matyas. Matyas, se li menm k ap dirije Boston an. Nèg sa yo se eleman jenan pou yo. Poukisa se de Isca yo pale? Poukisa se de Matyas yo pale? Yo pa janm site non Ti Gabriyèl. Donk si Ti Gabriyèl la li menm se yon 5 pa gen zam nan men l, oubyen moun k ap pwoteje l la pwisan, yo pa janm ka site non Ti Gabriyèl la. Ti Gabriyèl la yon towo gwonde, yon papa Bondye oubyen m pa konnen sa l ye, ki fè non l pa janm site. De se fè kounye a kòm nèg yo ap fè batay pou yo pran teritwa, e gon goumen ki eklate anndan site a la pou mete Matyas deyò, pou mete Iska deyò, kounye a pou Site Solèy tonbe nan men sèlman Ti Gabriyèl. Yon fwa ke Ti Gabriyèl ap dirije, bòs Ti Gabriyèl, patwon Ti Gabriyèl, kounye a ap ka fè presyon sou gouvènman jan m di an, e pou ba yo pòs ministeryèl, pou ba yo meri, e li tou asire l ke l ap regenyen eleksyon ankò. Men, se devwa gouvènman an, se devwa prezidan peyi a ke nou te vote. Menm lè, menm mwen pa t vote l. Men gen yon pakèt moun ki te vote l. E menm si m pa t vote l, li se prezidan m. Se dwa l e ke pou l chache konn sa k ap pase a. Se dwa l pou l pran responsablite l nan sa k ap pase Site Solèy lan. Se dwa lapolis pou lapolis pran responsablite l nan sa k ap pase Site Solèy lan. Se menm bagay ki rive Lasalin nan wi. Nou pa pran responsablite nou. Aprè, nèg itilize sa k pase a pou fè rapò degrenngòch epi pou foure non moun ladan l, pou detwi moun a dè fen politik. Pou listwa e pou laverite, m pa gen anyen pou mwen nan goumen k ap pase Site Solèy la. Pou listwa e pou laverite, Andris Isca e zanmi m. Pou listwa e pou laverite, pa gen yon jan m kapab jwenn pou m ede Isca. Wè, mwen di l ankò, pa gen yon jan mwen jwenn ede Isca. M ba w garanti sa frè m, m ap ede Isca nan tout fason ke m kapab. Au péril de ma vie, tout moun konnen lè m byen moun byen avèk ak kè m a nanm mwen. Si se sa k ba w pwoblèm, ou konn Isca zanmi m, ou konnen m ap ede l ki fè w ap fè moun al nan radyo, ki fè w ap fè moun ekri sou rezo sosyo. Gade yon bagay nou fè. Goumen eklate Site Solèy, nèg yo pran 3 jenn gason oubyen 6 jenn gason yo rache yo. Lè y ap rache jenn gason yo di e nèg Babekyou k ap rache yo wi. Nou menm antanke jounalis, gade pou n wè si bò isi a la, de bò isi a a jis kote Site Solèy a. Gade nou wè bò isi a gen gè. Si e pa t pou kowonaviris lan, nou wè ke m gen bokit sa yo la, m ap fè moun yo respekte konsiy yo, n ap fè efò pou n wè si moun yo ka respekte konsiy yo e plis ke posib. Ou t ap wè tout timoun nan lari, ou t ap wè tout moun ap vake a okipasyon yo senp tankou bonjou. E pou n pase a lòt kesyon, m pa gen anyen pou mwen nan sa k ap pase Site Solèy la, e Isca e zanmi m, e l ap rete zanmi m. Le jou Isca patisipe nan yon kidnaping, le jou Isca vòlè, lè sa mwen menm a Isca ap sispann zanmi paske mwen menm m sèmante sou vi m pou m pa janm byen a vòlè, pou m pa janm byen a kidnapè. Wi, antanke ou nan pale de bòs ti, ou pale de Boston, men èske ou ka di nou ki bòs li ye? Ou konn sa k rive peyi an, moun site non moun nenpòt jan. Mwen menm m pa plase pou m site non okenn moun. Men, al mennen ankèt ou menm antanke jounalis, w ap wè si pa gen yon men politik ki dèyè sa k ap fèt Site Solèy la. Al mennen ankèt ou w ap wè si misyon an se pa dechouke Iska, si misyon an se pa dechouke Matyas, si misyon. Paske m di w e goumen teritwa. N ap dechouke Iska, n ap dechouke Matyas, aprè ou wè gen yon lapè Lasalin la, aprè n ap pase pran Lasalin. Goumen, gè Lasalin an gen pou l reeklate ankò. Yon fwa depi yo met Iska deyò, yo met Matyas deyò. Eskize. Yo pral pran Lasalin. Depi nou met Lasalin deyò kounye an, enben, n ap fè nèg Tokyo atake Dèlma 2. Depi nèg Tokyo atake Dèlma 2, n ap pran Dèlma 2, n ap atake Babekyou. Lè n met Babekyou deyò kounye a, tout teritwa sa yo nan men nou, nou ka fè presyon sou gouvènman, e lè pral gen eleksyon, e nou pwisan, tout sa n bezwen n ap jwenn li. Se yon goumen pou teritwa l ye. Ou konprann jan m di w lan? Sa vle di, ou menm al mennen ankèt, w ap wè èske pa gen moun ki bezwen gen eleksyon ki dèyè tout sa k ap fèt la la. Pou listwa e pou laverite, Babekyou non kòmanse site nan laprès apati de masak Lasalin. Ki sa dosye sa ye, nan ki nivo l ye o nivo lajistis? Pou rektifikasyon, non m kòmanse site nan laprès aprè 6, 7 jiyè 2018. Avan se te Gran Ravin, Gran Ravin se te yon operasyon lapolis e ki te gen, jan m te di a, ki te gen dè domaj kolatero ladan l. Pa t gen masak Gran Ravin, pa t gen masak nan lekòl la jan yo t ap di a. Lapolis dan lemond antye, depi l al nan operasyon, toujou fè dè domaj kolatero. E anndan lekòl Maranatha te gen dè domaj kolatero, te gen dè pèt an vi zimèn, se te, te gen polisye ki te mouri sèt, te gen lòt moun tou sivil, fanm ki te mouri, men jan m di an, se te yon gètapan nou t ap goumen e ke echanj bal fèt, epi e domaj kolatero a pwodui. Non m kòmanse site nan laprès, se apati de 6, 7 jiyè. Men avan sa, menm Site Solèy sa yo di y ap goumen, Iska ap goumen pou mete m chèf la, yo te di m te pran 2 ti jèn gason, m tiye yo, m boule yo. Aprè kounye a, aprè 6, 7 jiyè, pozisyon m, mwen kanpe katye sa m chita la m leve timoun ladan l. Gang te fè lalwa ladan l. Bon e sa e gang ki te kòmande l. Ou konprann? E yo k deside tout sa k ap fèt. Jodi a nou mennen yon goumen kont nèg sa yo, nou chwazi mete yon lapè nan zòn nan. Lè 6, 7 jiyè rive, nèg yo te bezwen ba Dèlma pou yo te dechouke. Nou kanpe. Lè m di nou kanpe a, mwen menm, polisye zòn nan, sitwayen zòn nan, notab zòn nan, nou kanpe, nou di non, ba Dèlma p ap dechouke, n ap ba yon lòt imaj. Aprè 6, 7 jiyè kounye a, lè nou vin ap site, kòmsi kòm yon eleman jenan, vin gen 17 oktòb ki vin ap rive. Apati de 17 oktòb m vin gen òf. Sèl erè m fè nan dosye sa m pral pale la. M te gen posiblite pou mwen te pran 2 galil Fernando Duclair te pot ban mwen a 80 mil dola. Fernando Duclair te pote 2 galil ban mwen a 80 mil dola e ke se te yon fason pou m te fè anpil dezòd pou te enpeche prezidan Jovenel Moïse desann Pon Wouj. Malgre m pa t pran l nou al gade, al gade pou n wè 17 oktòb 2018 kòman sa te fini pou Jovenel anba Pon Wouj. E otomatikman kounye a m pa aksepte l. Epi m te di bò lakay mwen an p ap gen dezòd, yo kòmanse atribiye m a phtk. Nou menm ki la poze tèt nou kesyon. M ap travay pou phtk, epi yon minis jistis sou phtk siyen pou revoke m. Pou m revoke nan lapolis, se minis jistis lan wi ki pou siyen. Yon minis jistis ki siyen an, se yon minis jistis ki nan phtk. Brèf, ann avanse. Non m kòmanse site apati de lè sa. Lè 18 novanm vin ap rive, 2018 toujou, òf yo vin ap kontinye. Pou nèg dechouke anba sa la, Rony Timothée ki se kondisip mwen, Smith Duplessis. E pou listwa e pou laverite, e politik l ap fè, m pa mande l tou pou l konfime l, li p ap janm konfime l. Te di m yo Jimmy, e pral gen masak Lasalin 13 novanm, avan 18 novanm. Masak Lasalin, swadizan di masak ki fèt Lasalin. Ok, paske kilè gen masak? Nou gwoup moun sa yo k kanpe devan m lan, se kamera m wè nan men nou, se mikwo m wè k nan men nou. M rale zam mwen tiye nou la m fè masak. On nèg ki gen zam nan men l, ki m gen zam nan men m, nou w ap chache m pou w touye m. M ap chache w pou m touye w. Gran achitèk la ban m chans e mwen k jwenn mwen, e mwen k jwenn ou avan m touye w, sa pa ka masak. Moun a zam k ap goumen, ou pa ka pale m de masak. Se te 2 gwoup gang ki t ap goumen. E ankò m ap presize, lè yo met non m nan masak Lasalin, m pa t menm konn moun ki rele Ti Jinyò a. E m pa janm di moun mwen pa konnen, kounye a si yo met Ti Jinyò kanpe devan m, m ap di men kiyès ki Ti Jinyò a. Men alepòk m pa t menm konn ki moun ki Ti Jinyò a menm. E se te menm traktasyon politik yo toujou. E ke Rony Timothée te toujou di m yo, si m rejwenn li, e ke pou ede l fè goumen, e pou voye Jovenel ale a. E ke l ap fè Pierre Espérance pa met non m nan rapò pa l ki pral sòti. W ap remake rapò Fondasyon Je Klere a te sòti avan rapò rnddh lan. Misye te pwopoze m sa yo. E sitou li te di m, Pierre Espérance ap gen bezwen pou rann li sèvis. E m te di sa deja plizyè fwa m pale nan radyo, m di l, sa m ap viktim jounen jodi an, masak Lasalin w ap pale a, pa t gen masak Lasalin. E jodi a gen yon swadizan di lapè, e an bon kreyòl, nèg geto k ap ki pral gad videyo sa konn sa m rele lapè pèpè. Gè sa ki gen Lasalin nan gen pou l reeklate ankò, e mwen k di nou l. E, men, pandan ti moman lapè a, Dòsena Jan Rebèl, ki responsab komisyon dezameman, l ka temwanye sa, m pa gen anyen pou mwen nan masak Lasalin. E nèg yo konnen trè byen se yon dosye politik, ke yo t ap itilize kont gouvènman, epi mesye ki gen doktora, mesye ki gen doktora nan fè fo rapò sou moun nan, epi li jis met non m ladan l. Men m pa t nan masak Lasalin. Men kounye a, kòman pou w sòti? Yo fin revoke w, yo revoke, kounye a ou pran avoka, kòman dosye a ye? E ou konn dosye lajistis mache lan, mwen gen yon avoka, sitou lè ou pa gen avoka, sa k fè moun pa konn kòman dosye m nan ap mache. Lè w pa gen yon avoka k ap plede pale nan radyo, moun p ap konnen kisa ki ap regle. Wi m gen avoka, e m ap eseye gade pou m wè kòman nou kapab rezoud dosye an atravè lajistis, paske se lajistis ki mete manda dèyè m. Ebyen se nan lajistis tou pou nou rezoud li. E wi m gen yon avoka k ap bat pou li rezoud dosye a, men pou yon rezon oubyen pou yon lòt, m p ap di nan ki pwen ke n ap avanse. Ou kwè jodi an ou ta reentegre lapolis la ou ba l sèvis li? E m pa kwè. M pa kwè. M gen konviksyon m ka ede lapolis. Men m p ap janm retounen kòmsi polisye a inifòm sou mwen pou m chita nan yon bakòp ankò pou m ap travay. Paske ban m di w, imajine w, ou pran yon enstitisyon ki osi nob tankou lapolis, enstitisyon ki gen plis moun serye nan peyi a, Polis Nasyonal Dayiti. Enstitisyon ki gen plis moun onèt, rezon. W ap wè gen nèg la k ap vòlè, w janm tande yo arete lòt nèg k ap vòlè? Malgre tout sa n ap di, w ap wè depi polisye a nan kidnaping e pwòp polisye ankò k arete l, e lè y arete w yo pase w nan televizyon. Ban m konbyen fwa yo arete yon lòt vòlè la nan lòt enstitisyon w wè yo pase l nan televizyon? Se sèlman lapolis nasyonal Dayiti ki fè sa. Men lè w pran yon enstitisyon konsa w remèt li ba yon nèg ki di l ap defann dwa moun, ki politize lapolis lan, kòmsi nan anni prete l revoke m jan l revoke m nan. E pa lapolis non ki revoke m pou mwen, e Pierre Esperance wi ki revoke m. Ok, an rapò avèk ensekirite Tanba antanke polisye, nou konnen polisye yo fè anpil tantativ pou yo restore lapè nan Vilaj de Dye e sa pa janm ka fèt. E ou menm, kòman ou wè bagay sa antanke polisye? Toutotan peyi a pa prè pou l fè sakrifis pou nou aksepte ke gen domaj kolatero e anndan Vilaj de Dye, nou fèk kare ap lave men nou epi n ap siye l nan yon pil tè ankò. Èske se yon bagay ki difisil pou antre anndan Vilaj de Dye? Kòman fè l difisil la? Gen kote k difisil pou lapolis antre? Pa gen kote k difisil non pou lapolis antre. Lapolis ap antre Vilaj de Dye. Tande, ban m di w, mwen menm lè m di m ap antre Vilaj de Dye, si m ta chwazi antre Vilaj de Dye, m ap fè ekip pa m. M ap chwazi 19 polisye. Wè m pa di plis. M gen 19 polisye la fò yo ta kite yo k avè m wi, ki nan tout kalite inite espesyalize. Epi n ap fè team pa nou, y ap ba nou blende tou, y ap ba nou zam lapolis, materyèl lapolis sèlman. M pa bezwen nèg ki pa chèf ki pot zam. A polisye sèlman m prale. Nan nou 20 polisye a k prale a, sa ka rive nou 9 wi k tounen. Nou 11 mouri. Men n ap frèt Vilaj de Dye. Men pou nou frèt li, fò m aksepte sa wi. Nèg a gen zam nan men l. Reyalite geto ke nou pa konnen. Ke mwen menm kounye a ki se pitit geto m konnen. Polisye k anndan geto konnen l. Lè nèg a wè polisye a ap avanse twòp sou li. Nèg a tiye 4, 5 moun anndan geto a inosaman epi l di w se lapolis. Epi yo rele mesye a la. Mesye a fè rapò. Epi mesye a di w lapolis fè masak. E sa k fè m di met mesye a sou kote. E kondisyon m nan sa tou wi. Fò moun byen konprann li. M pral anndan Vilaj de Dye epi y ap aksepte ke Y ap aksepte ke ap gen domaj kolatero. E domaj kolatero a, m kapab fè echanj avèk Izo, e pa konsa l rele ti vòlè sa. Ti vòlè ki t ap pale avan yè nan radyo k ap di l konn kidnape moun nan. Wè jan peyi a fini, yon nèg kidnapè l kanpe l alèz pou l ap di l kidnapè. M pral dèyè Izo mwen menm, m pral dèyè Manno, m pral pran Manno anndan. M pral pran Izo anndan Vilaj de Dye. Nou 20 an prale, nou 11 ap mouri, men nou 9 ap antre. Ebyen avèk tout lo bagay nou pral tande pa la swit yo k ka rive. Paske ap gen bagay. Men sa ka rive nou 20 an sòti tou. Sa ka rive nou 20 an mouri. Men ou konn sa k fè nou 20 an pa ka mouri? Si nou 20 an mouri, ou janm wè aktè mouri nan fim? M ap fini monchè. Aktè nou ye monchè. Aktè byen m p ap ka mouri monchè. Nou an nou 20 an nou 15 ka mouri, nou 16 ka mouri. Men pa aprè 3 jou goumen nou, 4 jou goumen nou 16 la ap mouri non. Paske ou panse zam pil zam nèg yo ap aliyen, men sa k 5 segond lan, pran pil zam met nan mi fè makak, fè moun pè. Ou panse sa sa pa fristre polisye yo monchè, e pa zam yo polisye yo pè ki fè yo pa goumen. Polisye a pè lè l fin goumen anndan Vilaj de Dye pou yo pa fè yon rapò kont li, pou yo di l te fè masak anndan Vilaj de Dye. Eske anpil polisye gen menm repondong avè m? Ou konn sa m rele repondong mwen frè m? Mesye sa yo k chita dèyè a m p ap ka kite nou filme l men l kanpe nan do nou an. Se yon Marines wi l ye. Lè l ap antre sot Nouyòk, li vin a pantalon, li vin a djin, li vin a mayo. Ou konprann? Lè l pa isi, m rele l, li voye yon 200 dola ameriken. Lòt dyaspora zòn nan, mèt kay sa, mèt kay sa. Kòmsi, yo, Ba Dèlma pran swen m, paske m pran swen Ba Dèlma. Men e pa tout polisye ki gen menm repondong avè m. Polisye a li menm lè konsa, polisye a pè antre, bon m ap antre anndan m pral goumen. Si m pran yon bal m mouri, kiyès k ap okipe madanm mwen dèyè? Aprè 2 mwa yo koupe chèk nou. Polisye a ap reflechi tout bagay sa yo. Aprè 2 mwa chèk li ap koupe. Polisye a ap reflechi, m ap antre anndan vilaj la, m al goumen. Si m pran yon bal, nan ki lopital m prale? Pafwa, nèg la konn bezwen al pran swen, yo di se Kiba pou l ale, tout moun fèmen je l sou li. Lè m di m pral anndan vilaj la, m ap siyen tout sa yo wi. An ka ou youn nan nèg mwen yo pran bal, n ap asire nou ke n voye al pran swen Kiba. An ka ou nèg la mouri, n ap asire n ke n ap pran madanm li a pitit li sou responsablite l. Epi, ti vòlè Vilaj de Dye an lage. Pou n wè kote n kab rive, pou n wè si se towo gwonde nou ye. Pa gen towo gwonde nan peyi a. Nou gen sitirans Leta, nou gen sitirans nèg politik, nou gen yon pakèt zam nan men nou n ap vòlè. Nou pa lòt bagay ke vòlè, ke kidnapè. M t ap fini avè nou. Si an ka gouvènman an ta rele w, èske w p ap gen dout pou al kote yo, pou al chita pale avè yo? Gouvènman rele m. Kòman gouvènman rele m nan, frè pa m? Kòman gouvènman rele m nan? Gouvènman pa t konn rele m deja. E pa kounye a gouvènman va pral rele m. Sou gwo deklarasyon w fè pa rapò ak Vilaj de Dye. Pou ta al met lapè anba. M ap chita, m ap chita, m ap chita, m ap pale avèk staff moun ba Dèlma yo. M ap reyini tout moun ba Dèlma yo, m ap pale avè yo. M ap rele fanmi m, m ap mande yo konsèy. Epi, m ap rele kèk bon zanmi m gen nan peyi a, m mande l konsèy. Epi, m pa konnen nou ka chita pale. M ka chita pale ak tout moun, e Ayisyen m ye, Ayisyen yo ye. Nouvèl Telepam san filtè.